Martine Moïse rantre nan peyi an, Martine Moïse de retou nan peyi an, e se sur ke se pou antèman ebyen Jovenel Moïse ke Martine li menm, medam mesye, ebyen li rantre. E jan nou t ap gade imaj yo la, gen gwo remak ke nou fè. Askilparè, ta sanble gen gwo kout maji k ap fèt, medam e mesye. Men avan menm nou ale pi lwen, n ap fè w konnen ke flè ou wè yo te pote pou Martine Moïse lan, non, non, li pa t resevwa l. E gen yon grenn jès ki fèt ke nou vrèman pa ka konprann, ki rann nou konfyouz. N ap poze tèt nou kesyon, èske se majik? Èske se mistik? Kisa k ap pase? Paske an reyalite nou vrèman pa ka konprann, donk nou deside vini ansanm avèk li la sou platfòm Pozitiv lan yon fason pou nou pèmèt ke ou menm fanatik ou kapab wè l e tou yon fason pou nou kapab poze kesyon an la pou ou menm ki gen dwa petèt wè pi lwen pase nou kapab di nou kisa w panse paske daprè sa nou wè jès sa vrèman mistik e li kapab vle di yon pakèt bagay. Bonjou bonswa tout moun, tout fanatik, tout sipèp abòne channel YouTube sa, kòman nou ye? Ankò yon lòt fwa m salye nou, e m espere ke nou anfòm. M voye gwo big up pou nou, mèsi anpil paske nou pa janm sispann sipòte channel YouTube sa. Jan ke nou konnen nan moman yo la, aktyalite ki gen se konsènan lanmò Jovenel Moïse lan. Ebyen, madanm Jovenel Moïse nou konnen ki se Martine ki te alechèl entènasyonal, pli presizeman Ozetazini ki t ap pran swen, ebyen fèk rantre nan peyi an la, medam e mesye. Ebyen rantre Martine Moïse rantre nou kapab wè se bèl bagay, moun ki anchaje t al resevwa premyè dam nan nou kapab wè gen lanmen ki bay, men souke, e apre sa nou pral rann kont de yon bagay ke nou vrèman pa ka konprann, de yon bagay tou ki rann nou konfyoz e de yon bagay ki ta sipoze fè anpil pale e kòm nou fè remak lan rapid vit ebyen nou menm nou deside pote l pou ou sou chanèl Pozitiv la, donk an nou analize ansanm medam e mesye epi pou nou menm fanatik chanèl YouTube sa pou nou kapab di kisa nou panse paske nou pa ka wè sa pou nou rete silans sou li ann gade ansanm. La se kote ebyen yo pote flè bay madanm nan e asireman se la tou ke madanm nan li menm premyè dam nan ta pral refize flè sa ke yo pote pou li an. Men la gen yon bagay ke nou vrèman pa konprann. Gade byen dèyè madam Martine Moïse, dèyè premyè dam nan, n ap wè kòman mesye an li menm ebyen li pase men l dèyè dam nan e ke li konsantre, li fèmen pwen l askilparè ebyen gen yon bagay ke l ap regle. Donk kesyon pa m pou nou menm fanatik yo, kisa ke jès sa li menm li vle di? Pou mwen menm, li vle di yon pakèt bagay piske jan ke nou konnen l deja, pa gen anyen an Ayiti ki osi senp ke sa. Pa janm yon bagay pou pran l konsa a la lejè. Donk m panse si yon moun just vin resevwa yon bagay, se pa soutni ke w ap soutni l, ou pa konnen li pral tonbe, m pa wè enterè pou mesye sa li menm ebyen li ta fè jès sa. Bay opinyon pa nou, di kisa nou panse, e m panse pataje video sa, fè video sa mache paske jan ke nou sot di w deja, sa se yon bagay ki dwe mache paske anpil moun sipoze bay opinyon pa yo, si tout fwa li pa anyen pou yo kapab di nou li pa anyen paske nou ta renmen konnen kisa ke jès sa li menm li vle di. Se yonn nan gwo gwo remak ke nou fè ebyen nan dosye sa e ke nou te pran desizyon trè rapid pou nou te kapab pote l pou ou sou chanèl Pozitiv la. Donk gade l, regade l ankò epi poze tèt ou kesyon kisa ke jès sa li menm li vle di. Si tout fwa ou konnen l, mansyone l nan seksyon kòmantè la e si tout fwa ou pa konnen l tou ebyen pa neglije pataje videyo sa ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi, yon fason ebyen pou kapab jwenn repons la tou paske nou menm nou panse sa gen yon pakèt bagay dèyè l. Mèsi anpil ansanm avèk ou menm ki te pran leson, ki te ret swiv ansanm avèk nou pou jiska lafen. Se te yon plezi pou nou te kapab pote ti kout videyo sa pou ou. Se te Pozitiv, n ap tande ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl YouTube.